Bonjou, bonswa tout fanatik Frè Paul Production yo. Nou salye w trè fò. Anpil love, anpil respè pou ou. Nou salye ansyen abòne nou yo ki toujou la pou nou depi nan kòmansman e k ap toujou la, k ap sipòte nou. E ou menm ki fèk parèt sou chanèl la, vin envite yon zanmi w pou ede nou, pou sipòte nou menm jan w ap fè l la. Sa fè lontan nou pa poste anyen. Jis nou t ap travay pou n te pote anpil bèl bagay pou ou. Jou a rive. Pataje l ak yon zanmi w. Tèt ansanm. Mèsi. Mèsi. Bizou. Mezanmi, m vin rakonte nou yon ti istwa. Ebyen, se istwa yon jenn gason ki rele Pòl. Pòl sou katye a, li pa gen mwayen menm jan ak tout jenn gason, jis pou l kapab reponn avèk bezwen li, jis pou l mete rad sou li epi pou l fonksyone menm jan ak tout jenn gason. Ebyen, Pòl li menm, li te renmen ak yon demwazèl yo rele Chilòv. Ebyen, yon jou Pòl deside pou l al wè mennaj li, malgre manman l t ap ba l anpil pwoblèm, men li oblije ale kanmenm. Si nou wè mache Pòl pou l ale kay mennaj li. Ebyen, se konsa, yo chita, y ap pale. Epi Pòl ap fè mennaj li anpil bèl pwomès. Humm. Sa w tande a, manman l vin parèt. Deblozay pete. Si nou wè kòman manman Chilòv ap derespekte Pòl. Li ba l anpil imilyasyon. Humm. Ebyen, se konsa, gen yon sèvitè de Dye nan zòn nan ki rele Frè Oni. Frè Oni ap soti l pa wè mennaj li, li deside pou l priye avan l soti pou Bondye ka ouvri chemen pou li, pou anyen mal pa rive l sou wout la. Kèlke minit aprè, Frè Oni rankontre avèk mennaj li ki se Bianca epi li sezi l. Yon ti tan aprè, Chilòv t ap fè ofis nan kay la epi manman an vin pran dlo, li pran babye. Epi, Chilòv ki mande manman yon ti chans pou yo chita. Ebyen, Chilòv li menm, dèske manman an pa vle l renmen avèk Pòl, paske Pòl twò raz. Chilòv ki bezwen kèlke bagay pou l kapab fre, li tonbe bay manman an bil pou manman an ka achte l yo pou li. Mezanmi, manman an kale je li. Si w wè, li di tifi a fò l al chache yon jenn gason ki gen kòb. Ala kot manman kannay mezanmi. Se konsa nou wè Lòvna li menm, apre li fin pase tout ray granmoun kannay li sou pitit li a ki se Chilòv, li deside pran lari. Vwala leka, men frè Jean Rodney k ap vini. Nou pral wè kote k gen manman. Frè Rodney parèt ak yon bèl souri sou vizaj li epi l salye manmi an. Touswit, manmi an gentan mande l pou l fè yon ti chita bò kote l la. Ebyen, men aksyon ti manman minè a, ti manman 2000 la ap fè. L ap konvenk sèvitè a pou l ka fè l pale avèk pitit fi l la. Malgre sèvitè a pa vle, l ap kenbe tèt. Pa konn si sèvitè a te manke priye, men touswit, li mande sèvitè a pou l met nimewo telefòn li, sèvitè a a rele l. Mezanmi, pral gen koze e gen koze. Istwa sa ekri pa Jean Paul Jérôme. Li travay nan nwit kou lajounen pou l ekri istwa sa a, pou l pote pou nou. Se pa pou 100 rezon li ba l tèm enfidèl. Ann al swiv pou al gen bagay. Telefòn. Non, pa gen pwoblèm. Depi ou ban m pa w la. Bon, m ap rele w. Enben ok, non pa gen pwoblèm. Jis nan moman m kontan sa. E mèsi anpil pou sa. Fè sa mwen rive w pa rele m non, epi l ap bon pou ou tou. Non, n ap rele w, n ap rele w kanmenm. Enben ok. E m konnen. Ok, pa gen pwoblèm. E m ta swete ke ou bay levanjil la e kenbe l pi fèm nan moman, ke nan moman. Dakò. M kontan, ala. Ok, pa gen pwoblèm, dakò. Ok, mèsi. Ok, dakò. Ok. Wè! Kounya m pral bon sou misye la. Men ti vagabon pye sal sa m wè la pa ka antre lakay mwen. Wè pastè sa wi. Lè w wè yo moun legliz konsa yo gen kòb wi. Lè w wè konpòs pastè yo konsa yo gen kòb m ap bon sou li. Mesye, i pa fasil. I pa fasil menm pou jwenn yon paran fanm, sitou manman, i chwazi w pou pitit fi l konsa. Sa pa fasil menm. Kisa m pral fè mesye? M deja gen madanm mwen, m renmen l anpil, m gen madanm mwen anpil, e m pa vle pou pastè legliz la ta vin tande yon seri de bagay pou ta tonbe nan cho. Sa m ap fè, sa m ap fè? Ok, dayè e gason m ye, m pa ka fè lach. E gason m ye, m pa ka fè lach, m konn sa m ap fè. M ap frape l pou li, m ap kite l.